le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le Se pa menm bagay. Tout le monde, tout le monde. Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abòne, pataje, like. Now, mèsi paske ou deside pase yon ti moman avè m. Mwen konnen ke ou gen yon milyon diferan bagay ou ka fè, men ou deside gade ti videyo sa. Jodi an, m pral mete yon perik. Ah, yes! Medam, guess what? Hey, medam, tande! TikTok Shop ap voye m moute. Gade yon bèl ti fi. Wou! Fanm sa byen kanpe. Li byen abiye. Wouch! Gade l manman. Gade yon bote. Wow, wow, wow! Timoun, m achte perik sa sou TikTok. Perik la kòmanse a 36 dola. 100% human hair. Si w bezwen l, al sou shop TikTok mwen an. Mwen pa wè tèt mwen anba chalè sa, chak 2 semèn m pral pote 150 dola nan yon beauty salon pou yo ka kole yon perik pou mwen. Kisa m fè? Kisa w fè, Ti Daph? Ebyen, cheri, m ap di w wi, mwen kòmanse gade videyo sou YouTube kote m ap aprann kole perik mwen pou kont pa m. Hey, hey, kisa? Wi, jan w tande a, sa w tande a, se verite, timoun. Mwen depanse 25 dola oubyen 30 dola nan beauty supply la, m achte tout materyo m bezwen e kounye a m kòmanse kole ti perik mwen yo pou kont pa m. Ou wè ti perik sa, ti perik sa vrèman swa. Let me tell you, li vrèman souf, ou ka style li diferan. Si w vle fè chou, ou ka fè chou. Si w vle mete anlè, ou ka mete anlè. Si w vle mete anba, ou ka mete anba. Si w vle mete sou kote, mete l sou kote. Si w vle fè mila très, mila, mila, mila très, très, ou ka lage l sou do w. Chwa a, se pou ou li ye. So, li gen diferan length ou ka achte. Sa se ou menm, sa depann de ou menm. Mwen gen yon kout, mwen gen yon long. Sa se 24 inches. Yeah, 24 inches. M pa t pran l twò long. M te ka pran l plis, wi, pou 30 oubyen 26 oubyen 28. But mwen deside ale avèk 24 paske ke se sa mwen renmen. Ou ka renmen yon bagay diferan, sa se ou menm. Men si w bezwen youn, souple, pase sou shop TikTok mwen an, epi tou al kòmande pa w la, al achte pa w la, ou p ap wont, w ap renmen l, w ap mete l. Alò rantre, y ap di, wololoy, ki bèl fanm sa, se ou menm. Anyways, ann ale. Timoun, sa se yon lòt package TikTok voye pou mwen. Dènye fwa mwen te mezire bout pantalon yo avèk kòsaj la, kòsaj yo. Tèlman m renmen l, twal lan, tèlman bagay yo fè m byen, mwen oblije al fè yon lòt request. M al fè yon lòt demand. Oh yes, mwen demande yon lòt kalite. Fwa sa, mwen voye mande pou pantalon ki long. Hey! Gadon bote, trè nice, gadon bote, trè nice. Timoun, ou p ap kwè non, se cheve sa k nan tèt mwen toujou, wi. Mwen kole, wi. Kòman nou wè m? Kòman nou wè m? Kòman nou wè m sone deyò a? Ah! Nou wè m fè l byen? Premye fwa, nou wè m fè l byen? Ah, mwen la, wi. Ah, Daphné la. Ti Daph, Daphné, ou la, chérie? Oh yeah, mwen la, wi, ma chérie. Ah, me voici. Ah, wow! Wow! Anyway, timoun, so mwen mande pou twa diferan koulè. Mwen pran nwa, mwen pran oranj e mwen pran gri. Ok, so nou sot wè m mezire koulè nwa a. Kounye a la, m pral mete nimewo 2. Ki nimewo 2 sa? Ah, sa se oranj la. Mete l, Daph. Mete l, mete l, mete l. Ah, men mwen wi, men mwen. Kòman nou wè m sone deyò a? Men mwen, mwen renmen l, li pa mal. Mwen renmen koulè a sou po m. Li nice. Kounya la, m pral mezire yon lòt koulè. Ki koulè sa m pral mezire, timoun? Mwen gen dènye a. Nimewo 3, nimewo 3 ap vini. Waw, waw, waw. Men li, nimewo 3 koulè an, se yon koulè gri. Ah! Oh yeah, oh yeah, that's it right there. On koulè gri, mwen renmen koulè gri an. Alright, li neutral. M ka mete l avèk nenpòt bagay mwen vle. So, mwen. Pran l, ok? So, men li, vire Daph. Ou, ban m yon ti danse. Ah, m vin gra wi timoun. Mwen pral pèdi kèk pwa nan summer an wi, m ap bat pou m ka pèdi 20 liv, paske m vin twò gra. Gade figi tifi an, hein? Gade figi l. Men li, manman, men bote a, kòman nou wè m sone. Anyways, guys, si w renmen yo, souple, ay sou shop TikTok mwen an. Non mwen se The Daphne. Epi tou, achte pa w la, kòmande pa w la. Pa bliye pou ka kòmante, like and subscribe. E m ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Mwah! Bye!